Move tan vante, moun nan kè sote. Tè ap tranble e nou tande bri gè. Sa anonse Jezi ap tounen. Se ou menm ki poko gen Jezi. Ou bezwen chèche yon legliz. W ap jwenn legliz evanjelik tout kote. La Malena, Juan Pablo Duarte, Salida de Estancia, Otrabanda, tout kote w rive gen legliz. Église Baptiste de Jésus-Christ, Délivrance pour tous ap envite w nan orè sèvis li yo. Madi swa, 7 è PM, sèvis de priyè. Mèkredi, 7 è PM, reyinyon dam. Jedi, 6 è 30, etid biblik. Vandredi, 6 è 45 PM, sèvis de mezon. Dimanch maten, 8 è AM, école du dimanche. Dimanch swa, 6 è 30, gran sèvis lwanj adorasyon. Que la paix et la grâce de Dieu kapab repoze sou chak moun ki ap swiv nou. E aswè a, se yon privilèj pou nou, pou nou kapab rantre lakay ou, pou nou kapab salye ou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, e pou nou kapab prezante ou pwogram pa w lan, Dialogue entre nous, ki se yon pwogram ki prezante chak semèn. Donk, se zanmi w, frè w, Pastè Juan Bosquet. E nan moman ke nou va pase aswè a, nou pral mande Bondye ke li va gide nou, ke li va oryante nou, e afen ke sa ke nou va gen pou nou pale yo, nou va pale yo selon li menm, men nou p ap pale selon nou menm. Gloire à Dieu. Dieu Tout-Puissant, Roi de gloire, nou beni non w. Nou egzalte non w pou tout sa ke ou fè pou nou, sa ke w ap kontinye fè. E nou remèsye w, Bondye, pou lavi etènèl ke ou akòde nou, Bondye. Se vre, nou pa gen merit, nou pa fè anyen ki merite sa. E franchman, se sèlman gras avèk Jezi Kris ki te vini, ki mouri e ki resisite, ki peye dèt peche nou pou nou. E apati de san li ki te vèse, li ba nou aksè avèk vi etènèl. Nou mande ou, Senyè Dye, ou va eklèsi nou aswè a, ou va fè ke nou pale de la pa de ou menm. Pa kite, Senyè Dye, pou nou pale jan ke nou menm nou vle, pou nou kapab fè tèt nou plezi ou fè lòm plezi, men nou vle fè ou menm plezi, Senyè, e pandan ke n ap fè w plezi, pou lòm ki ap swiv nou kapab edifye. Mèsi, Senyè, pou tout sa ke ou fè e sa ke w ap kontinye fè. Nou priye w dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen et amen. E an menm tan tou, nou salye tout manm de legliz de Jésus-Christ pour le salut pour tous. E se yon plezi pou nou, pou nou kapab rantre lakay ou pa mwayen pwogram sa, Dialogue entre nous. E nou konnen ke Dialogue entre nous se yon pwogram ki vini nan objektif pou kapab oryante chak moun, alelouya, ki ap fè chemen an e egzòte lòt yo tou ki poko aksepte Kris kòm Senyè e Sovè. Donk, aswè a, nou va li pou ou nan 1 Tesalonisyen chapitre 5, e nou va li apati di vèsè 4. Alelouya. Li di, Mais vous, frères, vous n'êtes pas dans les ténèbres, pour que ce jour vous surprenne comme un voleur. Vous êtes tous des enfants de la lumière et des enfants du jour. Nous ne sommes point de la nuit, ni des ténèbres. Ne dormons donc point comme les autres, mais veillons et soyons sobres. Car ceux qui dorment, dorment dans la nuit, et ceux qui s'enivrent, s'enivrent la nuit. Et ceux qui s'enivrent, s'enivrent la nuit. Mais nous qui sommes du jour, soyons sobres, ayant revêtu la cuirasse de la foi et de l'amour, et ayant pour casque l'espérance du salut. Alléluia. Le verset 9 nous dit, car Dieu ne nous a pas destinés à la colère, mais à la possession du salut par notre Seigneur Jésus-Christ. An fèt, lekti ke nou fè pou aswè an, donk se yon moman ki nou kwè ke ki mande sa. Paske nou nan yon peryòd e nou an karantèn. Nou an karantèn, se peryòd lan ki mande sa, se moman an ki mande sa, paske youn nan bagay ke m toujou di, ke tout sa ki pase, yo pase paske Bondye pèmèt yo pase, paske pa gen anyen ki kapab pase nan mond sa si Bondye pa aksepte, paske Bondye li toupwisan. Li konnen sa ki fèt jodi a, sa ki ap fèt demen, sa ki ap fèt apredmen, e pa gen anyen ki kapab fèt san ke li menm li pa konnen. Se kòmsi ke pafwa gen kèk moun ki enkyete nan sans ke yo bay bagay yo, kote ke yo doute, doute pou y ap mande, bon, èske Bondye gen kontwòl sa k ap pase a? Èske sa k ap pase a, kòman sa ap ye? Kòman sa ap. Men tande, mon frè, donk, jodi an, mwen vle fè w konprann yon bagay. Gen yon gran diferans ant yon enfant de lumière et on enfant ténèbres. Paske nòmalman, reyalite limyè lan, limyè lan, e li oryante nou pou nou kapab wè ki kote ke n ap mete pye nou, pou n kapab wè nan ki direksyon ke nou prale, pou n kapab konnen kijan ke kabann nou ranje, pou n kapab konnen ke nan lye kote nou ye an, pa gen twou, pou nou kapab asire nou tout kote ke n ap mete pye nou, se kote ki byen prepare. Donk, gen yon gran diferans ant yon enfant de lumière avèk yon enfant ténèbres. Paske tenèb, kisa ke li ye? Tenèb se yon kote ke se absans limyè. Pliske se absans limyè, donk yon moun ki nan tenèb, li pa wè kote ke l prale, li pa wè kote ke l ap mete pye l, li pa konnen si gen twou, donk franchman gon gran diferans. Donk nan tan ke nou ye an, si n ap pale pwofetikman, tout bagay anonse, tout bagay klè pou tout enfant de lumière ke lavi an trase konsa. Paske, ban m eksplike w yon bagay, gen kèk fwa fòk ou pran kèk bagay ki pase deja pou ramne yo devan w e pou w kapab panse pakou yon kretyen kijan ke l kapab ye. Imajine w ke pèp Izrayèl lan sòti ann Ejip pou li ale nan tè pwomiz. Men, imajine w ke chak jou nan pakou an pa t menm jan. Gen jou ki te pi difisil pou yo. Gen jou ki te gen challenge ki te pi terib ki te rive devan yo. Men kanmenm fòk yo te fè fas avèk tout challenge sa yo. Men pa bliye sa, e ke Bondye ki voye chache yo ann Ejip konnen ke wout lan trase konsa. Donk ou menm, frè m avèk sè m, wout pou nou rive, alelouya, gen lavi etènèl la, wout pou nou fè legliz gen pou l fè pou ke Kris vin chache l la, li trase konsa. E li trase konsa, lè m di w li trase konsa, li trase konsa. Paske nòmalman ke Dye li pa destine nou avèk kolè. Paske nou se enfant de lumière. On est des enfants de Dieu. Donk si nou se pitit Bondye, donk ki papa ki gen pitit li epi l ap vle wè pitit li konstamman nan sa ki nan malè san ke l pa pwoteje l? Tout papa sansib pou pitit li, kidonk si nou se enfant de lumière fò n konprann ke pwomès Bondye fè nou yo di nou klèman ke nou pa pou kont nou. Gen de chan, gen de sòm, gen de vèsè biblik ki di nou ke Bondye ansanm avèk nou. Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage car j'ai vaincu le monde. Donk se ke se de pawòl pou kapab rasire nou, pou nou pa viv avèk perèz tout tan. Donk aswè a mwen gen yon kesyon, e se otou de kesyon sa ke nou va dyaloge. Èske legliz echwe nan travay li? Non, legliz pa echwe nan travay li. Legliz pa echwe nan travay li. Pwoblèm ki genyen jounen jodi an, donk gen moun ki anndan legliz, donk moun sa yo, yo kontinye enfant du dehors. Yo kontinye enfant ténèbres. Men si yo te enfant limyè, donk pratikman yo ta kontribiye pou ke limyè kapab repann. M sonje gen yon zanmi mwen, yon kòlèg pastè ki t ap eksplike kisa ki pase ann Afrik. Sa pase ann Afrik nan yon zòn ki pa gen limyè. Men pandan ke zòn nan pa gen limyè, e gen yon kilt ki ap fèt sou tèt yon mòn. E kilt lan ki ap fèt sou tèt mòn nan, nan yon tanp, donk pratikman chak moun k ap sot lakay yo, yo tout vini avèk yon lanp. Yo mache avèk lanp pou yo rive nan lye kilt lan. E nòmalman, e yon lòt moun ki trè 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 lwen ap obsève senaryo a, e tout moun, prè de 100 konbyen moun k ap vin avèk ti lanp, ti lanp, ti lanp pou yo rive nan lye an. E franchman, lè tout moun sa yo te rive nan lye an, lye an te vrèman eklere konplètman, paske limyè yo chak sa yo te pote te kontribye pou te kapab eklere zòn nan. Donk, pratikman jounen jodi, donk ou gen yon legliz, donk pratikman moun nan ap viv nan fònikasyon, men li anndan legliz. Moun nan ap viv nan plasaj, men li anndan legliz. Kidonk, se de moun ki pa anvi vrèman vre gen yon chanjman. Donk, kounye a la, legliz, li pa echwe. Men pratikman, pakou legliz lan trase konsa. Paske legliz lan, se Jezi Kris ki defansè l. Legliz lan, se Jezi Kris ki mèt li. Legliz lan, se Jezi Kris ki ap kondwi l. Legliz lan, se Jezi Kris ki bay chak moun ki aksepte l yo oryantasyon. Donk, on est des enfants de lumière. E sa fè ke enfant de lumière, nan moman kote ki gen boulvès konsa nan mond lan, yo trankil. Donk, aswè a, ou menm ki se enfant de lumière, ou sipoze trankil e ou sipoze kite limyè w lan briye pou l klere moun ki nan fènwa. Si nou chak ki gen limyè de levanjil, nou kite l klere pou moun ki nan fènwa, w ap wè ke moman sa a, n ap gen yon gran rekòlt pou le corps de Christ. Gen yon sèvitè ki rele m jodi a, pandan pa erè ke mwen rele l, e annaprè, donk, pandan n ap pale, li di m, Pastè Juan, se vre gen yon moman difisil, men pratikman jodi a, m sòti wi, pandan m sòti, 2 moun aksepte Kris. Donk, pratikman, e ke li konprann ke e li sipoze travay, e akoz de limyè de levanjil ki nan lavi l, ki ap klere l, lè ke l sòti, l oblije pale ansanm avèk moun de Jezi Kris. Donk, pratikman, legliz pa echwe. Legliz pa echwe. Men nan moman de karantèn sa, ou lakay ou, se yon moman de refleksyon. Non sèlman ke se yon moman de refleksyon, se yon moman tou pou chèche Bondye davantaj. Non sèlman ke se yon moman pou chèche Bondye davantaj, se yon moman pou konnen ki pwopozisyon Bondye nan lavi w, nan ki objektif ke Bondye rele w, ki bi Bondye nan lavi w. Paske anpil nan nou menm nou konprann ke nou sèlman jis vin legliz. Jis sèlman vin legliz epi sa fini. Non, se pa sèlman sa. Nou se timoun limyè. Nou se moun limyè. Donk si nou se moun limyè, donk gen yon gran diferans ant moun ki nan tenèb. E sa fè m lapenn. Anpil nan nou menm kite moun tenèb ap kondwi nou. Paske nòmalman, sa k ap fèt nan mond lan pa dwe enfliyanse lavi n, nou menm ki se moun limyè. Se nou menm ki pou enfliyanse lavi moun ki nan mond lan. Akoz de la puissance de la parole de Dieu. Akoz de la puissance de l'autorité de Dieu. Car ceux qui dorment, dorment la nuit, et ceux qui s'enivrent, s'enivrent la nuit. Mais nous qui sommes du jour, soyons sobres et revêtus la cuirasse de la foi et de l'amour, et ayant pour casque l'espérance du salut. Kèlkeswa kote ke w ye, mon frère, ma sœur, donk nou dwe gen sa nan nou menm. Premyèman, ke Bondye li pa destine nou a la kòlè. Li pa destine nou a la kòlè. Men nou gen yon esperans. Et l'espérance que nous avons, c'est la vie éternelle. Paske Jezi Kris, sa fè 2000 an, li vin peye yon dèt ke m pa t kapab peye. M pa konnen kijan w ap pase karantèn nan. Petèt anpil difikilte. Petèt difikilte menm pou manje. Men kanmenm se yon eksperyans. Se yon eksperyans ke w ap fè avèk le Senyè Jezi. Donk fè eksperyans lan. E pran tout sa ke w dwe pran. Paske eksperyans karantèn sa a, l ap montre nou yon pakèt bagay. Tèlke yè swa nan yon nan yon emisyon ke m te gen, mwen eksplike ke karantèn sa ede yon pakèt moun. Moun ki te tripòt, yo pa ka fè tripòt. Men la, nou kapab itilize tan pou n chèche Bondye davantaj. Chèche Bondye davantaj, priye davantaj, li Labib davantaj, pou nou kapab toujou eklere pa la limyè de la pawòl de Dye. Paske moun ki ap mache avèk Kris, yo pap mache nan tenèb. Men yo gen limyè. Car Jésus est lumière. Aprè karantèn sa, lè w sòti deyò, fòk moun wè ke w se yon moun ki diferan. Diferan pa rapò avèk konpòteman, diferan pa rapò avèk fason ke w pale, diferan pa rapò avèk fason ke ou opine, diferan pa rapò avèk moun ke w te oparavan. Petèt ou te kapab legliz, ou pa t janm yon kretyen, ou pa t janm yon anfan de limyè, men pratikman fè de karantèn sa yon opòtinite pou w kapab vin yon anfan de limyè. Kiyès ki konn lavi w? Bondye konnen. Mwen menm, Pastè Wan, non, m pa konn lavi w. M pa konnen. Men, Bondye konnen. Bondye konnen. Donk, legliz, li pa echwe. Men legliz ap travèse yon moman, se yon moman ki pwofetik, se yon moman ke nou te konnen ke l dwe rive. Donk, youn nan bagay ki enpòtan, ou menm ki konekte avèk Dye, kèlkeswa kote w rive, w ap toujou konekte avèk Dye. Ou lakay ou ap konekte avèk Dye. Ou pa moun k ap tann lè ke gen kilt legliz lan pou w lapriyè. Men kote w ye an, pliske w se anfan de limyè, donk limyè, kèlkeswa kote l ye, fòk li briye. Men atansyon, ou menm se lè ke gen yon sèvis legliz lan, se lè sa ke ou priye. Ou se anfan tenèb. Donk si w se yon anfan tenèb, ou bezwen kite anfan tenèb pou vin anfan de limyè. Paske lavi nou, li dwe kapab motive lòt moun. E franchman, petèt ou kapab pa panse sa, ou kapab pa wè sa. Lè ke pèp Izrayèl rive anfas Lamè Wouj, sa te trè difisil. Trè, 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 trè difisil. Trè difisil kote ke pèp lan ta menm prefere pou yo ta retounen an Ejip. Akòz de sitiyasyon ke yo wè ki anfas yo. Kidonk nan karantèn sa gen moun lakay yo ki ap panse pou yo ta retounen. Kote w prale? Ou pa ka tounen dèyè ankò. Men w dwe kontinye. Nou pa konnen ki jou, nou pa konnen ki dat. Nou pa konnen ki jou, nou pa konnen ki dat le Senyè Jezi Kris ap rele nou. Men, pliske w se anfan de limyè, donk ou eklere, ou avize. Yon anfan de limyè, franchman, mwen di w li avize. Paske franchman, li p ap tatonnen. Yon anfan de limyè p ap tatonnen. Li gen limyè. Li wè. Li gentan wè kote pou l met pye l. Chak kote ke l ap met pye l, waw, yo avize. Chak kote ke l ap mete pye l, mwen di w, se bagay ki gentan kontwole. Paske l wè, a la gen twou, l p ap mete l la. Amen. La gen twou, l p ap mete l la. Ou se anfan de limyè. Kite limyè ke Bondye ba w lan, limyè ke w ye a, kite l briye. De fason, pandan karantèn sa pou l eklere lòt moun. Itilize WhatsApp, voye mesaj limyè. Itilize Messenger, voye mesaj limyè. Itilize Facebook, voye mesaj limyè. Itilize YouTube, voye mesaj limyè pou voye mesaj sa yo bay moun ki nan fènwa e pou kapab ramne yo nan limyè. Paske ou kapab lakay ou e w ap pale de Jezi Kris. Ke Bondye kapab fè ou gras e ke favè li kapab kouvri n e ke nou kapab viv grandè li. Men youn nan bagay ke w dwe konnen, pa rete lakay ou, chita sèlman, manje. Pa rete lakay ou chita dòmi, men bay tèt ou plezi sa, chèche la présence de Dieu. Paske nan chache la présence de Dieu, w ap jwenn avèk favè Bondye. E franchman mwen priye ke chak moun ki swiv pwogram sa, ke chak moun ki asiste pwogram sa, ke Bondye kapab beni yo. E mwen priye Bondye, se pou l mete yon pòt de sekirite sou lavi w. Yon pòt de sekirite ki blende lavi w de fason ke lè ke ènmi an ta anvi atake lavi w avèk fleo, pou fleo sa pa ka apwoche bò kote kay ou. Se vre, fleo ap mache nan mond lan. Men notre Dieu, il règne encore. Men Bondye nou an, li gen kontwòl lavi nou. E pawòl Bondye di nou, yon branch cheve nan tèt nou p ap rache san pèmisyon Bondye. Donk sa fè nou konprann ke tout sa ke w wè k ap pase la yo, Bondye gen kontwòl tout pitit li yo. Li gen kontwòl tout pitit li yo. L ap sekirize tout pitit li yo. Pandan ke y ap dòmi, l ap sekirize. Pandan ke nan lari a, l ap sekirize. Nou p ap pran lari a san nesesite. Men si gen nesesite, n ap pran lari a. E nan lari a, Bondye ap pwoteje n. Pa pè, pa krenn. Sa ki avèk nou an, li an pli gran nonb ke sa ki avèk mechan yo. Nou byen gade, le sang de Jésus Christ de Nazareth, se antibiyotik ki sifizan pou pwoteje chak pitit li, pou sekirize chak pitit li. Ke Bondye fè nou travèse. Sa se nan yon dezè ke nou ye. Dezè lavi a. Se nan yon dezè ke nou ye. Nou pa mande Bondye pou l retire n ladan l, men n ap mande l pou l ban nou kapasite pou n travèse. E lè ke n fin travèse, nou va temwanye grandè Bondye. Paske ou menm ki lakay ou, ou pa gen manje, se yon dezè. Ou menm ki lakay ou, ou pa ka peye kay, se yon dezè. Ou menm ki lakay ou, ou pa ka peye limyè, se yon dezè. Ou menm ki lakay ou, ou pa menm gen kòb pou w pe achte yon galon dlo, se yon dezè. Men sa ki enpòtan, Bondye ap fè nou travèse. L ap fè nou travèse. Paske li avèk nou. Menm jan ke l te akonpanye pèp jwif lan, pèp ebre an, lè ke yo te sòti ann Ejip, yo te kapab wè prezans li lè swa avèk yon boul dife pou te kondwi yo, pou te montre yo chemen an, e lajounen avèk yon nyaj pou te pare solèy pou yo. Ebyen, ke Bondye kapab fè nou wè prezans li nan karantèn sa ke n ap travèse a. Se pou limyè Jezi Kris lan eklere lavi w, eklere lavi n, e fè n travèse avèk siksè. Paske lè pèp Izrayèl la te fin travèse, Waw! Yo pa t janm wè lame wouj sa a devan yo ankò. Aprè ke n fin travèse karantèn sa a, mwen pa di p ap gen, ap gen lòt pwoblèm ki ap vini. Men Bondye ap fè n travèse, n ap travèse nèt. E mwen vle konseye w aswè a pou m di w sa. Fè trè atansyon, ka legliz nan yon moman desizif, kote ke nou tout ki anndan, pou n ranmase pye n, pou n sèvi Bondye, pou n itil kay Bondye, pou nou bay Bondye tout nou menm, pou ke legliz avanse a gran pa vè akonplisman retou de notre Seigneur Jésus-Christ. Ke Bondye m nan kapab beni w e ke l kapab pwospere w, ke l kapab sekirize lavi w. An nou priye ansanm. Dieu tout-puissant, Roi de gloire, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nou beni non aswè a, nou egzalte non. Nou remèsye w, Bondye, pou chak pitit fi, chak pitit gason ki ap swiv nou kounye a, Bondye. Mèsi, Senyè Dye, paske ou fè de nou menm anfan de limyè. Se vre, yè nou te anfan tenèb, men jodi a, nou pa anfan tenèb, nou se anfan limyè. Anfan limyè paske ou vin nan lavi n, Senyè. E depi ke w vin nan lavi n, ou chanje dimansyon lavi n. Ou chanje, alelouya, ou chanje lavi n konplètman. Sa ke nou te ye, alelouya, nan tan pase, pa menm bagay la jounen jodi a. Paske nou konsève bagay yo diferan. Nou remèsye w, Senyè Dye, pou prezans ou, pou pwisans ou, pou otorite w nan lavi n, Bondye. Nou priye w kounye a, Bondye, ke chak moun, Bondye, ki ap swiv, kit moun ki Ozetazini, kit moun ki ann Itali, kit moun ki an Frans, kit moun ki Kanada, kit moun ki Ayiti, kit moun ki an Repiblik Dominikèn, kit moun ki Pòtoriko, kit moun ki kèlkeswa kote ke yo ye, Senyè, nou reklame yon pòt de sekirite pou chak nasyon kounye a, Bondye, ki ap pase moman de kalamite sa a, Senyè. Nou reklame, Bondye, ke le sang de Jésus-Christ de Nazareth kapab enjekte nan chak nasyon kòm antibyotik sifizan ki kapab pote gerizon, Senyè, paske nou kwè nan pawòl ou, Senyè. Mèsi pou pwomès pawòl ou, paske ou avèk nou. Nou pa gen anyen pou nou pè. Nou mande w kounye a, Bondye, etabli gras ou sou Repiblik Dominikèn, sou Ayiti, sou Etazini, sou Lafrans, sou Espany, sou Lachin, sou tout peyi nan lemonn. Tanpri, Senyè, ede nou konprann ke nou se anfan de limyè. Ede nou demere nan limyè. Ede nou kite limyè nou klere, afin ke moun ki nan fènwa yo kapab wè limyè levanjil ke w mete nan nou menm. Mèsi pou prezans ou. Mèsi pou fidelite w. Nou priye w o non de Jezi, ki ap viv pou tout tan gen tan. Amèn e amèn. Donk, yon lòt fwa ankò, nou resalye chak moun ki se moun Legliz de Jésus Christ pour le Salut pour tous. Nou salye tout pastè, nou salye federasyon FEYPAD, nou salye prezidan pastè Jean Frantz Fleuransoir, nou salye vis sekretè la pastè Claudy Jean, nou salye trezorye an evanjelis Justin Pétion, nou salye pastè Jacques, nou salye pastè Sonel, nou salye pastè Souzalan, nou salye pastè Sonel, nou salye pastè Guichette, nou salye evanjelis Marcel, nou salye pastè Mezadieu, nou salye tout kòlèg nou yo, nou salye tout moun ki ap anonse levanjil nan zòn sa, nan Igwe. Ke gras Bondye kapab kouvri w, ke favè Bondye kapab demere. An nou rete ansanm, an nou konekte ansanm, an nou priye ansanm, an nou pwovoke, alelouya, favè Bondye sou rejyon sa, sou peyi sa, sou lil Ispanyola, dans le monde. Si nou tout kretyen nou konekte ansanm, pou nou priye ansanm, pou nou chèche prezans Bondye ansanm, nou si ke moman sa n ap sòti nan li. Paske yon bagay m kapab di w, lapriyè se youn nan pi gwo zam ki kapab egziste. Shalom, ke Bondye beni w. Bye bye. Move tan vante, moun nan kè sote. Tè ap tranble e nou tande bri gè. Sa anonse Jezi ap tounen. Se ou menm ki poko gen Jezi. Ou bezwen chèche yon legliz. W ap jwenn legliz evanjelik tout kote. La Malena, Juan Pablo Duarte, Salida de Estancia, Otra Banda, tout kote w rive gen legliz. Église Baptiste de Jésus Christ, Délivrance pour tous, ap envite w nan orè sèvis li yo. Madi swa, 7 è PM, sèvis de priyè. Mèkredi, 7 è PM, reyinyon dam. Jedi, 6 è 30, etid biblik. Vandredi, 6 è 45 PM, sèvis de mezon. Dimanch maten, 8 è AM, école du dimanche. Dimanch swa, 6 è 30, gran sèvis lwanj adorasyon